famille, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen nan moman sa. A chak fwa m jwenn okazyon pou m pale avèk nou, sa fè m plezi. Yon mèsi espesyal pou chak moun ki pran plezi pou pataje, e ou menm ki like, ou menm ki kite yon kòmantè pou nou, sa fè nou plezi. E nan Frandy Show, nou pale tout sa ki gen rapò avèk kesyon kilti ayisyèn nan. E jodi an, e ribrik ke nou pote pou ou nan videyo sa, nou vin pale w de Annie ki pa sispann choute sou Gracia Delva. Annie di toutan Gracia pa poze, li pap stop. Ann tande sa Annie t ap pale avèk Gracia Delva. Yo avon lòt djaz. Yo di men mas konpa. E janm gen mas konpa, e lo konpa, e pa mas konpa. Non de oh baby m pa yon dyaspora. Kite mele bouda nou pa dyaspora ey travay. Ey travay. Ti Gracia yo di w poze w ti Gra, yo di w poze w. Wi, jan n sot tande a, se Annie ki t ap pale avèk Gracia. Men Gracia li menm, li pa poze. Gracia di si Annie antanke fi pa gen respè pou mwen, ann tande sa. Jan w tande a, se pa mwen k ap vin di, men pito se ou ki tande avèk de zòrèy ou, de atis sa yo nan moman an la, yonn ap di kiyès ki pwofesè a, kiyès ki elèv la. Gracia li menm, li te di Annie, kòm ou te di, ann tande, ann tande, pa mwen k ap di, ann tande sa Gracia. Alo, alo, Annie gen rezon rele m ti Gracia wi. Annie gen rezon rele m ti Gracia, m la pou yon lòt 20 tan ankò. M fèk fèt, ou ti Gracia. Annie li menm, men kòman li te reponn Gracia apre li te fin tande frap sa. Fòm di nou mesye a son mesye m renmen anpil wi tande m renmen Gracia anpil men li di lè w kite elèv la vin pi fò ke pwofesè a son moun m te konn ap swiv kounya vin pi fò pase l li di nou renmen men nou pa respekte l n ap avanse pa vre. Aprè Gracia fin tande Annie, enben Gracia te vini avèk yon timoun 6 an. Yon timoun 6 an kote li te vin moutre, m pa konnen si se Annie e Gracia te vin ansanm avè l pou l moutre danse, nou pa konnen. Men ti pitit sa, 6 an. Èske vrèman vre nou remake yon timoun 6 an kapab danse konsa? Ann gade avè m, ann gade. Ann gade yon timoun 6 an k ap fè yon travay konsa devan mas konpa. Yon timoun 6 an yo di ti pitit sa genyen. Alò, se nan yon bal Gracia Delva te rankontre avèk demwazèl sa. Kote Gracia t ap voye yon mesaj pou tout fanatik Zile yo. E Zile li menm, li pa vin ranse. Gracia Delva e Anie Alerte se 2 non nan moman an la k ap fè anpil pale nan tchemay la. mizik ayisyèn nan la genyen moun sa yo nan moman la ki di ke yonn p ap kite pou lòt. Nou pral fè w viv tout sa k ap pase antre 2 vedèt sa yo. Anie Alerte de Zile, Gracia Delva de Mass Konpa, moun sa yo di ke yo pral fè biznis la yon lòt fason. Ou menm k ap gade videyo sa, si toutfwa w renmen travay sa, kite yon like pou nou, pataje pou nou, kite yon kòmantè. Epi pa sonje di nou ki kote w ap swiv nou. A chak fwa ou gade videyo sa w pataje l, ou fè yon lòt moun gade travay la, e a chak fwa ou kite yon like, ou kite yon kòmantè, sa vle di ke travay ke n ap fè a, li la. Si toutfwa w te renmen videyo sa, sa fè plezi. Si toutfwa ou poko abòne, fè sa kounya la. Mèsi paske w te rive nan fen videyo a. N ap rejwenn nan lòt videyo konsa. Mèsi.